E nwa? 22 dola. Enben, ban m pran nan pwa Miami. Mwen avèk yon bèl ti manmi ki se yon machann e ki gen de pwodui l ap vann tankou lwil, diri, magi, pwa, elatriye. E nou gen kèk ti kesyon nou pral poze manmi an pa rapò de biznis lan. Manmi, kòman w ye? Mwen byen, Jezi. E se ki jan w rele? Mwen rele Marie. Marie. Ok. E depi kilè w ap vann e nan mache 31? Mwen aba yon 15 an. Ah, ou gen 15 an, 15 an depi w ap viv e w ap vann nan mache a. E ki pwofi k fèt nan biznis lan depi lè w ap vann ladan l? Ki pwofi ou fè ladan l? Kounye a pa gen pwofi. Pa gen pwofi. Se te lontan lè bagay la peyi a te yon jan. Te fè pwofi. Kounye a pa gen anyen. Gen lè w fè jounen w pa vann. W ap vann pou 500 goud, w ap vann pou 50 dola, w al lakay ou, ou ranmase w al lakay ou. Ok. E, men, e, ou gen pitit? Wi, m gen pitit. Konbyen pitit ou gen? M gen 7 pitit. Ok. Men 7 pitit sa w genyen an, se biznis lan ki jere yo, ki jere kay la, ki fè tout bagay? Tout bagay, lekòl, tout bagay. Tout bagay. Men èske w ap viv a papa a tou? Non, papa a mouri. Papa a mouri. E sa vle di, e jan n ap gade an, manmi an ki gen 7 pitit, se avèk biznis lan, e li jere timoun yo, e de manje, de lekòl, de swen, e ki peye kay lan, se biznis lan ki fè tout bagay. E èske sa poko rive w manmi, depi lè w ap vann, e w ap fè biznis lan, èske sa poko rive w jwenn de kritik? Èske w pa jwenn moun ki kritike w depi lè ou menm ou konnen w ap fè biznis? Ok, ou pa jwenn de kritik. Ok. E si yon jou ou ta malad ou pa ta sòti pou al vann, èske sa p ap fè yon enpak sou timoun yo? Èske, kijan w ap fè pran swen yo si yon jou ou pa al vann? Timoun yo ka pran swen m, yo gran. Ok, yo gran. E timoun yo ka pran swen yo si toutfwa ou pa ta sòti, ou pa santi w byen, ou pa ta al vann. E tankou yon moun ki bezwen yon ti bwat pat tomat, tankou ann pran egzanp yon ti bwat pat tomat sa, konbyen moun nan ka peye l? Ka peye l an 15 dola. Ok, 15 dola. Men èske jan bagay yo vini an, de pri pwodui yo, èske li menm li bon pou ou, dimwens li pa bon? Li pa bon pou mwen paske yo twò chè. Yo twò chè. E moun k ap vin achte yo, pafwa lè bagay la twò chè, yo oblije pa ka achte, yo plenyen. Ok, yo pa ka achte. E si w gen yon mo ou t ap voye bay otorite nou yo pa rapò a pwoblèm ensekirite an pafwa ki fè moun yo pè pran lari pou vin achte, e se kisa l t ap ye? Ensekirite, lè ou pè pale, peyi a pa bon. Peyi an pa bon. E yon moun tou ki ta vle antre nan biznis, e ki mo de ankourajman w t ap bay moun sa pou l te ka di, ok, ban m antre nan biznis pou l reyalize kèk bagay? M ap ban moun nan ankourajman pou l antre, men m di moman yo pa bon. Moman yo pa bon pou kounye a la. Pou kounye a la, bagay yo pi egzajere. Pi egzajere. E ki pi gwo rèv ou nan biznis lan? Ki pi gwo bagay ou reyalize nan biznis lan? M te ka reyalize yon bagay lontan, men pa kounye a. E pa kounye a. E manmi, avan nou ale, e dènye kesyon nou ta renmen poze w, si yon moun ta vle ede w, kòman li kapab jwenn ou, ki kontak li kapab jwenn ou, e li menm pou l ede w, pou l ede w a biznis lan, pou l ta ede w achte lòt bagay ke w pa genyen? Èske w gen yon kontak? Ou pa konnen l de tèt. Men si toutfwa yon moun ta vle ede w epi nou jwenn mesaj la, nou ta vin kote w, èske ou panse w ap toujou jwenn nimewo a pou w bay li? Enben pa gen pwoblèm, nou di w mèsi manmi.